M pral montre w nan videyo sa kòman, ki kote ou kapab jwenn yon pi bon koneksyon entènèt sou telefòn ou an. Hey zanmi m yo, sak pase? Nap di w bon retou pou yon lòt bon videyo. Kote nan videyo jodi a m pral montre w yon metòd kote ou pral kapab idantifye ki kote ou kapab jwenn pi bon koneksyon entènèt sou telefòn ou. Sa ka rive se nan travay ou ye oubyen lakay ou. M pral montre w kòman ou kapab idantifye nan ki zòn ou kapab jwenn pi bon koneksyon entènèt sou telefòn ou an. E si videyo a li menm li enterese w, m konseye w gade li jiska lafen e m pa ta swete w rate tout ti detay m pral montre w nan videyo sa. E ou menm ki potko abòne avèk chanèl la, se pi gwo erè ke ou kapab fè nan vi w. Kouri klike sou ti bouton wouj ki make s'abonner a epi aktive klòch notifikasyon an pou w pa pèdi tout bon videyo nou gen pou n lage sou chanèl la. E san n pa bliye grenn like yo. Ou prè ebyen ann ale. Ok, nou retounen nan videyo a, men avan n ale pi lwen, menm jan m konn toujou fè l la, si toutfwa w ta gen yon pwoblèm avèk telefòn ou, kèlkeswa pwoblèm nan, m garanti w ap jwenn yon solisyon avè m. Se poutèt sa m ap kite yon lyen nan deskripsyon videyo m nan pou w kapab antre an kontak avè m epi pou w kapab jwenn solisyon avèk telefòn ou. Nenpòt kote w te ye a, m garanti w ap jwenn yon solisyon avè m. Ok, n ap retounen nan videyo a. Pou w kapab verifye ki kote ki gen pi bon koneksyon entènèt sou telefòn ou an, w ap bezwen yon aplikasyon. Jan w wè l sou ekran dakèy telefòn mwen an, ou prale sou Play Store, sa w mete sou ekran videyo m nan, w ap ekri l nan ba de rechèch Play Store la, epi w ap enstale aplikasyon an sou telefòn ou, jan w wè l parèt sou ekran videyo m nan. Lè aplikasyon li menm li fin enstale, w ap klike sou ouvrir. Epi w ap rive nan entèfas la, w ap klike sou OK, epi w ap bay otorizasyon aplikasyon an sou telefòn ou. N ap klike sou autoriser epi autoriser si seulement l'application est en cours d'utilisation. Lè w fin rive nan pati sa, ou kapab wè aplikasyon an li menm li se tankou yon bousòl, epi gen yon egiy ladan l. Egiy la li menm li gen 3 faz. Yon faz kote koneksyon entènèt ou a, si toutfwa li ta lan, w ap wè l rive nan pati low anba la. Si toutfwa koneksyon an li menm li ta nòmal, l ap rive sou pati OK a. E si toutfwa koneksyon an li menm li ta ekselan, w ap wè l rive sou pati good anlè a la. Si toutfwa w ta nan travay ou oubyen lakay ou, ou kapab itilize aplikasyon sa pou w verifye ki kote ki gen pi bon sinyal sou telefòn ou avèk ki kote ki pa gen bon sinyal. Ou kapab itilize metòd sa sou wifi oubyen done mobil. Nou kapab wè opsyon wifi a anba epi opsyon done mobil la se 4G, ou kapab klike sou li epi analiz la ap fèt menm jan avèk pa wifi a. Si ou klike sou opsyon anlè a la, w ap aktive mezi dinite yo. Ok, si ou vle dezaktive l, w ap klike sou li ankò pou dezaktive li. Nou kapab itilize aplikasyon sa pou verifye koneksyon entènèt ou. E si toutfwa w ta vle wè vitès entènèt ki sou telefòn ou an, men kisa w pral fè? W ap fè bak, ou prale sou navigatè ki sou telefòn ou an, w ap ekri sa w mete sou ekran videyo m nan. Lè w fin ekri li, w ap fè rechèch la kounye a. Epi la n ap tann yon analiz de kòman koneksyon entènèt ou a li menm li ye, a konbyen megabay l ap mache pa segonn. Nou kapab wè pa m nan li menm li ekselan, e gen yon lòt mwayen ou kapab fè sa. W ap bezwen yon aplikasyon, ou prale sou Play Store, w ap ekri nan ba de rechèch la sa w mete sou ekran videyo m nan. Lè w fin fè rechèch la, aplikasyon an li menm nan ap prezante konsa, epi ou kapab enstale aplikasyon an sou telefòn ou. Lè aplikasyon an li menm li fin enstale, w ap ouvri li. Kòm m te deja gen, lè m fin antre sou li, yo ban m tout analiz, tout detay de koneksyon entènèt m fè sou telefòn nan, ki kantite megabayt m boule pa jou oubyen pa mwa. E sa k pi bèl la, anlè a la aplikasyon an ap tou di m lè m ap fè yon rechèch a konbyen megabayt pa segond koneksyon an li menm nan ap mache oubyen kilobay pa segond. Ok, nou rive nan fen videyo a. Si videyo a li menm li te enterese w, pa ezite di m sa nan seksyon kòmantè videyo a. E si w renmen stil de videyo sa yo tou, fè m konnen tou. E abòne avèk chanèl la si w potko fè sa. Se te zanmi pa w Dalex Sunlocker. A la pwochèn pou yon lòt videyo.